Bonjou bonswa fanatik foutbòl, byenvini nan Gòl Ayiti Aktyalite. Violette Athletic Club ranpòte samdi 14 fevriye an seri ouvèti chanpyona nasyonal premye divizyon an aprè l fin genyen Baltimore FC 2 gòl a 1 nan Parc Sainte Thérèse. Aprè yon match nil 0 0 nan match ale a nan Parc Levelt, Dye Tig yo ki t ap resevwa match retou an enpoze yo gras ak Elivens Dejean epi Michnider Chery. Grenn gòl Baltimore an se Stravinsky Dupiton ki make li sou penalite nan 64 yèm minit. Nan seremoni pou remèt twofe chanpyon chanpyona nasyonal premye divizyon an, Lig Ayisyèn Foutbòl la te pwofite pou rekonpanse jwè ki te plis make seri ouvèti an. Se nan sans sa, Claudeson Stanley Céus resevwa pri meyè jwè ak meyè bitè konpetisyon an. Atakan Racing FC Gonayiv lan fini seri ouvèti chanpyona nasyonal lan ak 8 gòl. Nan menm seri rekonpans sa, gadyen ekip vyolèt lan, Givemy Joseph, fini meyè gadyen konpetisyon an. Seleksyon nasyonal ayisyèn U20 an rantre nan dènye faz preparasyon l avan yo kite peyi a pou ale Kiraso. Aprè anviwon 2 semèn preparasyon nan Pòtoprens, ekip nasyonal la pran wout Wanament kote l pral gen pou pase yon semèn. Pou dènye faz sa, antrenè ekip lan, Raúl Valentín González Tirana, preseleksyone 22 jwè nan rasanbleman ki sot fèt Pòtoprens lan. Annatandan efektif lan desann a 21, ki se kantite jwè chak ekip dwe genyen. Defansè entènasyonal ayisyèn Claire Constant enskri samdi ki sot pase an premye gòl li kòm jwez foutbòl pwofesyonèl. Fas Tampa Bay Sun, Grenadye an te pwofite de yon kafouyay nan defans advès lan nan 63 zièm minit pou mete balon an nan filè epi pèmèt DC Power sove yon match nil nan USL Super League lan. Claire Constant, yon jwez ayisyèn ki gen 26 lane, ap jwe pwofesyonèl depi 2023, kote l te siyen nan klèb premye divizyon Pòtigal, SCU Torreense.